Kòman w rele? Ayisyen m rele. Ou rele Ayisyen? Men w pa gen yon non manman w pa pòte ba w? M bliye non an. Ou bliye non an? Ou se nèg Wanament? Prèske. Ozetazini w te ye? Non, Savanolèt. Savanolèt. Savanolèt la, se la w te ye? E, bon, konbyen fwa m di w sa, bon sa? De fwa oubyen twa fwa? Ann serye, monchè. E, ou wè m ap ri kon sa? E, ou k ap ri. Ou di m konsa ou fè 25 an Etazini ap viv. Savanolèt. Se pa t Etazini ou te ye? Non. Enben, staff la, men misye di l pa t Etazini non. M pa konn misye non, w ap konte m nan misye, m pa konnen misye non. Men yo rekonèt ou, yo di m ou se yon sipèsta nan vil la. Ou se yon moun tout moun rekonèt nan vil la. Non monchè, gen tèt mwen rekonèt, se pa tout kò m. An, ok, tèt ou sèlman, men tout kò a pa ladan. Non. Èske w bat fanm? Anpil. Li fè tenten m bat li. Men sof ke fò m gen rezon. Fò w gen rezon? Ya. Depi w pa gen rezon? Chaplèt pi rèd. E bagay bò katredal nèt wi nou pran la wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Konbyen disip Jezi Kris te genyen? Pèp ayisyen nou pral kriye. Konbyen disip, wi, Jezi Kris te genyen? 21. Hein? 21. Non. Non, pa 21. Ok. Ou mete l nan lòt sans lan, vire l. 22. Pa enmède l! Pa enmède l! Men Mari te marye ansanm avèk yon mesye. Wi. Èske w ka ba nou non mesye a? Ki te marye avèk. Non mesye a? Wi, mesye. Pral gen zen nan vil la. Mesye ki te marye avèk Mari a. Hein? Jak. E pa. M di w mal pati, ou pral lage pe a nan twou. Jak. Adan? Non. Èv? Non. Adan? Adan? Non. Èv? Non. Non, wa ki t al batay avèk Golyat la, ki jan l rele? Ezayi? Non. Mwen menm se Annbèwonn Kwapè. E pa di Annbèwonn non, yo di Lanmbèwonn. Sa yo di? Lanmbèwonn. Ok, sa misye menm te di? Li di Annbèwonn, mwen m di Lanmbèwonn. Sa yo di a pouta? Mwen menm di Annbèwonn nan Kafou Kwapè. Bon. Ok, ou menm sa w di grate? Mwen m di Lanmbèwonn nan Kafou Koridò. Yeah, yo di yo pa di. Ti kle monte, ti kle desann, zo. Ay, manman. Donk si m byen konprann, se gaz ki sot anndan vant ou gen odè sa m respire la a? I just farted one time. Konbyen fwa m di w leve rido a paske m pap ka kenbe odè sa m di w lan la. Ouvri fenèt la. It's windy outside. Of course ouvri fenèt lan. Anndan still santi m pa ka respire la. I just farted one time. Konbyen fwa m di w sispann repete sa w ap plede repete ban mwen an la a? M pa konn si se bèt ou manje, bèt mouri ou manje non. Se menm bagay sa epi pandan m chita nan machin nan wap mande m si m fè van, pandan mwen menm m chita nan machin nan. Did you fart? Se sa map di w, gon bagay ki santi m pa konn sa l ye. What is it? Epi ou vin se fè sa w fè anndan machin nan epi kounya mwen menm wap poze m kesyon sa menm 3 fwa si m fè van anndan machin nan epi se ou k fè li. I thought you farted. I thought you farted too. I farted like one time. I didn't think it was me. Kite fenèt la ouvri. It's not even that bad. Lè M pa ka respire la jiska prezan. I just farted. Pa manyen fenèt la. Alright. Anndan twalèt lan m pa ka respire la. From all the way over in the bathroom? It can't be that bad. Ou pa respire anndan la, bagay sa. M pa konn si son chawony li manje kote l manje sa l manje a non. I farted one time, like, it wasn't even. Fret pran w m voye l sou tèt ou wi. I didn't do anything. Go upstairs. Go. Alright. Daddy, do you have Lysol? Damn. Gade, next time ou fè yon bagay konsa la sou mwen pou wè sa, sou wè sa m ap. I can't fart? You can, but not like this. Do it outside. You know it like that? Do it outside. Go upstairs. Oh! Sa w konnen k rive m, Queen? On masisi nan travay la. Masisi a di m konsa, piga w di manman m sa non, wè m pa di manman m sa. Masisi a di m konsa, grann, l ap ban m 5000 dola pou m fè yon ti bagay avè l. Nan travay la li ye, Kimberly konnen l. Li voye kòb la ban mwen. Li voye 5000 dola ba ou? Men wi. E sa m te bezwen di w depi lòt jou a m pa t ka di w la wi grann. Ki moun li bay kòb la? Li voye l sou telefòn mwen, ou konnen yo moun ka voye kòb sou telefòn. Li di oh pou 5 minit sèlman, li p ap fè anpil tan, men se mwen k ap fè bagay avè l, se pa li k ap fè bagay avè m. Sa w fè, sa w di l ou menm? Oh, m di l m pa dakò, men l voye kòb la grann. E m pa ka voye kòb la tounen ba li. Ou pa ka voye l tounen? Kòman m ka fè voye tounen grann? Enben w ap rele yon polis. Se yon polis pou w rele. Men grann, si e pa anpil tan grann, sa pa anyen monchè. Ah, w ap fè li? Bon, e pa anpil tan, 5 minit. Ah monchè. Bon kòb la gentan la. Ki 5000 dola sa grann ou konn anpil bagay m ka fè avèl. Mèsi e. Enben. Ou mèt fèl grann. M pa konn, m pa ka fè bagay konsa pitit non. Se kretyen Bon konn Bondye pa vle bagay sa grann. M pa ka voye w nan bagay sa mwen. M pa ka lage w ladan l mwen menm. M pa ka, menm si m ap pale avè nou, m pa ka lage nou nan nenpòt ki ka. Menm si lajan, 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 lajan se rasin satan, mwen m pa ka foure w ladan l mwen menm. Ou konprann sa k genyen? M pa ka lage w nan bagay konsa. Si m lage w nan bagay konsa, m se yon fi, m se yon moun ki fini a lavi. Men grann, yon ti bagay 5 minit. Non, mwen m pa konn afè w, degaje w. Gen moun ki la menm degaje w. Men pa wont non, non, pou w di si w gen yon pwoblèm, pou w di se grann ou ki asepte avè w tande. Men piga w di manman m sa non. M pa di l sa, men mwen pa mete m ladan. Ou konprann? M ap fè l, piga w di manman m. Bon, grann m ap byen ba w non kòb la. M pa bezwen. M bèl. M bèl. Sa kòb la genyen? Kisa m gen? Jamè non m pa bezwen. Sa kòb la genyen grann? Kòb sa li pa gen, li pa gen, men li pa bon pou mwen mwen menm. Bon li gentan la, m ap ba w 1000 dola. Non m pa bezwen. Non pitit. W a voye l Ayiti grann? Non, non.